Balans kont prepeye w la se 104.31. Tanpri, pran yon ti pasyans pandan nou pral mete w an kontak ak pwochen reprezantan sèvis kliyan ki disponib la. Digicel opérateur numérique, bonswa, mwen se Stéphanie pou asiste w. Stéphanie, bonswa. Bonswa chè kliyan, kòman nou ka ede w jodi an silvouplè? Donk, rezon ki fè m rele la jodi an, se paske mwen leve, alò mwen jwenn tout plan yo monte san ke pa gon mesaj de d'excuse. Yo pran tout plan yo modifye yo, on grenn plan ki te 100 goud pou 24 èdtan apèl entènèt ilimite. Non sèlman yo mete 20 goud sou li, epi yo mete l 6 jigabay, kidonk li pa ilimite ankò. Donk mwen pèsonèlman m ta renmen konnen rezon an epi pou m ka pale. Donk ou enfòme nou ke ou te gen yon plan ke w te konn aktive, se te plan 100 goud apèl e entènèt ilimite nou an, ou remake ke gen chanjman ki fèt sou li. Se sou sa ke w ta renmen nou enfòme w silvouplè? Kareman. Dakò, donk mwen dezole pou difikilte sa. Se avèk yon plezi ke nou prale asiste ou. Byen avan m ap envite w pataje non w avèk mwen e nimewo telefòn nan silvouplè. Non pa m se Bwakochi. Bwakochi epi nimewo telefòn nan 34 07 94 94. Nou pa rive tande non w non, ou vle reprann li pou nou silvouplè? Bwakochi. Brakochi? Wi, wi. Ou vle reprann li pou nou? Pale yon ti jan pli fò silvouplè. Non an se Bwa Kochi paske depi lè m te piti yo wè bwa m kochi yo tou rele m Bwa Kochi madam. Bwa Kochi. Dakò. Nimewo telefòn nan silvouplè? 34 07 94 94. Dakò mèsi. 34 07 94 94. Merci beaucoup. Donk, Bwa Kochi, ou enfòme nou ke ou remake ke gen yon modifikasyon ki fèt sou plan nou. Efektivman, nou gen yon plan ki se plan 100 goud sa ki sibi yon modifikasyon kote ke li te bay apèl e entènèt ilimite pou 24 è de tan. Li chanje nan alokasyon ke li bay la kote ke li pa bay entènèt ilimite ankò, li bay 6 jigabay entènèt kounye a plis apèl ilimite e li gen 20 goud ki arive ajoute sou plan sa, men li toujou rete pou 24 è de tan. Men poukisa, wi, wi, poukisa yo modifye plan an, yo mete 20 goud sou li, e non sèlman yo mete 20 goud sou li, e nou pa ka jwenn yon pi bon kalite sèvis. Poukisa ke yo modifye plan an? Epi nou pa ka jwenn yon pi bon kalite sèvis, nou menm kliyan. Ou di nou ke ou pa ka jwenn kalite sèvis byen avan, ou ap rankontre yon difikilte entènèt, yon difikilte rezo, silvouplè? Menm ou menm, ou pa ka di m ou menm k ap travay nan Digicel la, e pa Natcom w ap sèvi. Ou pa wè entènèt la pa bon? Ou pa wè menm apèl pou pase, defwa se anba mizè? Mwen konprann sa ke ou di an Bwa Kochi. Sa ke mwen kapab envite w fè, se ke lè ou gen yon sousi entènèt, ou kapab rele nan sèvis kliyan. Nou disponib tou lè jou de 8 è jiska 5 è PM. E se avèk plezi ke nou ap ede w pou nenpòt sousi ke ou genyen an. Si toutfwa ou gen yon difikilte entènèt. Menm lè w te rele, se toujou menm bagay. Se yon sèl bagay yo di w wi. Yo di w nou fè swivi a bay vè depatman konsène. Tout bagay wi. E aprè sa yo pa janm, anyen pa janm mache non. Pandansetan, sèvis ap, kalite sèvis la ap desann epi pri pwodui yo ap monte. Se ki difikilte entènèt ke w, èske difikilte entènèt sa ke w ap rankontre an Bwa Kochi li toujou pèsiste jiska kounye a, silvouplè? Chak jou, paske an Ayiti, an Ayiti, konpayi a mèt sot kote l soti, l vin fè sa l vle. Pandan l konnen l p ap ba w pi bon kalite sèvis, wa imajine w. Èske w pa, èske w konnen on jou, malere ap leve on jou maten yo p ap ka itilize on plan Digicel? Ou imajine w, ou gen 50 goud sou telefòn ou pa ka fè anyen avè l? Enben fòm ou avèk montan de 50 goud sa nou gen lòt nou gen plan ki odsi de andsou de 50 goud wi. Si se yon plan entènèt mwen envite w ka fè etwal 509 dyèz nan La wap pale de plan minwi. Kisa m pral fè yon plan minwi? Kisa m pral fè yon plan minwi? Mwen konprann sa ke ou di an. Men n ap enfòme w Bwa Kochi ke plan 100 goud sa li menm li sibi yon modifikasyon kote ke li pa pou li pa bay entènèt ilimite ankò li bay 6 gigabayt pou 120 goud e apèl ilimite vè nimewo Digicel. Donk si toutfwa w toujou ta vle toujou itilize sèvis on entènèt ilimite, si se sousi an se plan entènèt ilimite an, donk gen lòt plan entènèt ilimite ki disponib. Donk gen yon plan 30 jou entènèt ilimite ki disponib toujou lè w fè etwal 509 dyèz Plan 30 jou entènèt ilimite w plan 30 jou plan 30 jou entènèt ilimite w ap di a e 3000 goud li ye wi. 3000 goud m pral peye pou on mwa pandan m pa ka jwenn yon bon kalite sèvis. Se sa ke mwen enfòme w. Si toutfwa w gen yon difikilte entènèt, ou ka kontakte nou pou nou ede w pa rapò avèk sousi sa. Bon nou menm, nou menm k ap travay anndan nou menm pou kont tèt pa nou, nou gen difikilte pou entènèt la epi nou pral ede lòt moun? Kòman nou pral fè ede lòt moun la? Jiska prezan nou pa gen sousi entènèt non, Bwa Kochi. Men se nòmal se nou k ap vòlè a. Se nòmal. Donk sousi ke w ap rankontre silvouplè se avèk plan sa 100 goud sa ki modifye ou di mwens se yon sousi entènèt menm ke ou gen? Mwen rankontre pwoblèm nan. Se yon sousi entènèt mwen prè pou mwen ede w pa rapò a sa. Mwen rankontre pwoblèm nan, paske nou modifye plan, non sèlman nou pa respekte figi moun, nou pi rèd ke kochon k ap benyen kwa bwosal, nou pa respekte figi moun, nou modifye plan an san yon mesaj d'excuse, epi moun pa ka jwenn yon pi bon kalite sèvis. Ou pa konprann? Ou fè kòmsi ou pa konprann sa m ap di an? Mwen konprann sa ke ou di an. Manti, ou pa konprann. Pri plan nou yo, tout plan nou yo chanje, konpayi an konn sòti yon kominike pou sa. Poukisa fè l pa fè l kounye an? Men lè se yon plan ki modifye, w ap jis, lè w ap aktive plan, enfòmasyon plan an li menm li monte, Bwa Kochi, ou kapab remake ke li ba w dat, li ba w validite plan an, pri l, epi kisa ke li ba ou. Donk nan pri 100 plan 100 goud sa ou ka remake enfòmasyon an chanje li pa pou li pa bay entènèt ilimite ankò li bay 6 jigabay entènèt. Li pa bay li men yo pa voye mesaj yo pa bay mesaj madam yo pa bay mesaj kòm dabitid jan yo konn abitye fè lè yap vòlè paske pa gen pa gen dirijan nan peyi a pa gen gouvènman epi malpwòpte k rele maten bout la monte sou nan konpayi li monte sou yon pèp yap fè sa yo vle yap met pye sou kou nou. Pale non! E kisa ke w bezwen ke nou di w silvouplè? Bon, men di sa w vle, di sa w vle, di sa w vle la, pase, pase m pa konnen menm, di sa w vle. Ou wè tout sa m ap di yo e verite yo ye. N ap enfòme w ke Bwa Kochi, ke an oken ka konpayi an li p ap, li p ap travay nan lide pou li te ka fè kliyantèl li an mal, okontrè, se asire ke l ap asire satisfaksyon chak kliyan yo. Donk, pri plan nou yo ki yo ogmante an, se ke antèn yo dwe alimante, gen yon pakèt bagay ki dwe fèt pou ke kliyan kapab kontinye jwenn yon sèvis de kalite. Ebyen, se sa m di w. Donk, pri plan 100 goud sa a, li pa pou 100, li pa pou, li pa ba w entènèt ilimite ankò, li vin pou 120 goud e l ba w 6 gigabay. Ou kapab toujou kontinye itilize yon. Si w vle toujou itilize entènèt, ou aktive yon lòt plan ki ba entènèt ilimite si se entènèt ilimite ke w bezwen nou gen yon plan 30 jou e si se lòt plan ke w bezwen ou ka fè 369 w ap wè katalòg plan ke nou genyen an. Se te yon plezi pou mwen asiste w. Madam, ou tankou yon wobo. Ou pran pòz ou pa konprann sa y ap di w la. Mwen di w, m pa gen pwoblèm pou yo met 20 goud la sou plan an, men e paske nou pa ka jwenn yon pi bon kalite sèvis la nou menm, ki fè ki ban nou pwoblèm avèk plan nou yo modifye a. Alo? Madam, ou wè, ban m di w, kou, tande, kou, kou langèt manman w, epi ni matenn bout. Tande? Kou, kou langèt manman w. Se te yon plezi pou nou asiste w Bwa Kochi. Mèsi pou chwa w fè de Digicel Comcel. Fèmen dan w. Kounya la, kounya la mesye, tande, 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 ban m pale avè nou. Pou n chita pou n kite yon peyi ap degringole konsa ti mesye. Nou pran pòz revolisyonè nou, nou pran pòz nou se revolisyonè, pi gwo revolisyonè ki gen nan peyi a, epi pou n kite yon peyi ap degringole konsa? Èske nou konnen kèlke tan aprè, kèlke tan aprè k ap gen pou vini, yon malere p ap ka fè yon plan Digicel? Èske w konnen yon moun p ap ka. Pri apèl, pri apèl Digicel yo nan peyi sa a, se pri ou ta sipoze peye yon telefòn lemwa? Wa imajine yon plan w ap peye 3, 4 mil goud pou mwa, epi kounye a yo fè w konnen ou ka itilize plan sa a, sesi sela, sesi sela. Bon, pandan ou pa ka jwenn yon bon kalite sèvis. Mwen pèsonèlman, m pa gen pwoblèm avèk plan yo modifye a, yo ka toujou modifye l. Dayè yo nan peyi Dayiti, kote Leta se vòlè, epi. Lap met tèt ansanm avè yo pou yo toufe pèp la met pye sou kou pèp la ok la menm pa gen pwoblèm pase la nou menm nou menm ayisyen nou son ekip ti sousou nou son ekip ti sangwen ti sanbenyen pase si sa ap fèt la mesye nou leve yon bon maten pa gon mesaj dekskiz ki pou fè n konnen ke plan yo monte e rete n rete pandan nan aktive plan nou wè plan monte epi nou pa janm di anyen nou pa janm di anyen nou pa janm leve nou pa janm di anyen nou ret la nap aktive plan ou imajine w gen 1 milyon moun. K ap aktive plan Digicel la pou 100 goud chak jou, epi kounye a pou l leve yon bon maten li mete 20 goud sou li. 1 milyon miltipliye pa 20, w ap wè konbyen l bay. W ap wè konbyen milyon goud li gentan fè nan yon sèl jou li met 20 goud la. Menm si yo ta di, menm si l ta di l ap desann plan kounye a la, li gentan fè kòb li te sipoze fè a. Bandi pa ka ap kraze biwo Digicel epi pou malere ap sibi pou li. Konprann? Digicel nan konplisite avè bandi yo. Digicel nan konplisite avè nèg k ap kraze peyi a, paske tout sa k ap fèt li konnen l. Se sou konpayi l la tout kominike yo fèt. M panse ke l konnen moun li sipoze fè abi yo, e pa nou menm l ap fè abi. Donk, m wè majorite antreprenè ap met pye sou kou nou, e nou menm nou still rete la, nou pa janm di anyen, nou ret bèbè. Donk, mwen menm pèsonèlman, m ap mande si se kout pitit nou ye, nou tout pa pitit Desalin vrèman. Yeah, nou pa pitit Desalin, nou pa t janm pitit Desalin. Alò nou pa pitit Desalin, nou pa t janm pitit Desalin, nou p ap janm pitit Desalin. Ok? Donk, mwen menm pèsonèlman, se sa ke m te vin pou m fè nou konnen maten an. M te vin pou m fè nou konprann sa maten an la, men m pa ret a Digicel, lè m fè plan e m peye. Telefòn ki nan men m nan achte m achte l, e pa kado l fè m kado l. Ok, e pa kado Digicel fè m kado l. Se vòlè Digicel ye, fò m kado kanpe m di e vòlè yo ye. Se yon ekip vòlò k ap mache sou moun, k ap fè grimas sou moun. Alò, mwen, m swete ke nou pran desten nou an men, si ke nou vle yon demen miyò. Ok? Donk, si m mete 25 goud, poukisa m pa ka jwenn 25 goud? M jwenn 22 goud, ok, pa gen pwoblèm. Si m met 50 goud, m jwenn 45 goud, pa gen pwoblèm. E vòlè w ap vòlè, vòlè. Men si yon plan 100 goud pou 24 è de tan, kounye a ou pran l ou mete 20 goud sou li, non sèlman entènèt la te ilimite, ou retire l ilimite, ou mete 6 jigabay. 6 jigabay la nan yon badge ou gentan pran l. Kòman n konprann sa, hein? Epi ou pral sezi yon pakèt bann ti sousou k ap vin kòmante anba. M ap pale pou nou tou. M ap fout bloke nou anpil. M ap bloke nou anpil. M ap bloke nou anpil. Ou pa wè Martin Bout bezwen tete peyi a pou pwofite tout richès peyi a. Sa l fè, li natiralize. La kounye a ou pa ka di l anyen. Chak kote ou pase ou jwenn yon sikisal. Ou jwenn yon biwo Digicel. Enpeche pitit pèp la jwenn espas pou yo dòmi. Y ap dòmi nan lari epi biwo Digicel ret la. Sa k pa kote k pa gen biwo gen antèn. Anmède moun, anmède tèt moun tout jounen ap fè bri e pa okenn sèvis k ap vin pi bon. Yo tout, ni Digicel, ni Natcom, tout se menm. Kòm etan done ke se Digicel mwen m ap itilize plis, e youn nan rezon sa k fè m vin pale la pou vòlè sa, pou mimi sa, pou chat sa. Antouka, se te yon plezi timoun. M ale.